Mwen konn kòman pou nou mete tè yo, rivyè yo, solèy la ak moun yo ansanm, pou nou kapab mete manje nan asyèt pèp la, pou n kapab mete lajan nan pòch li. Nou nan lane 2016, kandida Jovenel Moïse fin awoyo nan kanpay li. Nan divès kote l pase nan peyi a, se yon sèl chanson, dlo a, tè a, solèy la, moun yo. Djakout mesye a chaje kou legba ak pwomès. Li pa wè kilè pou l rive prezidan sa a. Li montre l sou travay, li ka travay. Dayè, n ap sonje kandida PHTK a te estomake poutèt komisyon evalyasyon an te rekòmande pou eleksyon 25 oktòb 2015 yo, ki te bay nèg bannann lan devan an, refèt paske fwod, iregilarite, move kout mal taye, se te sèl mak fabrik seri eleksyon sa yo, si n kwè sèten obsèvatè elektoral. Pou Jovenel Moïse, se 100 milyon dola vèt ki te gaspiye ak desizyon sa a. Mouche a mode po bouch li, li gentan wè tout sa l t ap ka fè ak lajan sa a si l te genyen l disponib li menm. Si jodi a, m ta gen 100 milyon dola k tonbe nan men m, mwen t ap met 10 mil kawo tè an valè, m t ap bay 30 mil moun travay, m t ap met 200 milyon dola nan balans komèsyal peyi a. Mesye yo jete l. Bèl pawòl, gwo gòj, fo pwomès, pa gen jennen, ni wont pa bò isit depi se pou atenn pouvwa a. Nenpòt moun pèmèt yo di nenpòt sa lide yo di yo. Nan ka Jovenel Moïse la, objektif la te plis pase klè. Se rive fè pèp la pran bannann lan jan l vle a, menm peze kou nan ka retisans. Bouyi, peze, papita, labouyi, bannann kanmenm. M pral egzije pouvwa nou pral ban mwen ak zam nou an, kat elektoral nou an, pou yo mete nòt pou rebwazman an nan kanè lekòl tout timoun. Chak timoun k al lekòl sipoze plante 100 pye bwa epi pou fè 100 pwen. Sa vle di si w pa t fò nan matematik, ou fò nan rebwazman. Depi w fè yon pil nòt nan rebwazman, rebwazman ka fè w pase lekòl. Finalman, aprè plizyè mwa virewon, pale anpil, pwosesis elektoral ki te kòmanse depi nan ane 2015 lan sot nan Martelly pase pran Privert, rive nan bout li. Konsèy Elektoral Pwovizwa Léopold Berlanger t ap dirije a di se Jovenel Moïse ki dezòmè 58 yèm prezidan peyi Dayiti. Kiyès nou ye pou n ta di se pa vre? Mesye a rantre ofisyèlman nan Palè Nasyonal 7 fevriye 2017. Tout moun pran ti chèz ba yo, ap tann ansyen patwon Agritrans lan ateri. Britsoukou, tou swe, tou bouke, li parèt ak yon karavàn chanjman nan peyi a. Akonpaye premye minis li, minis direktè jeneral, palmantè, diplomat etranje, divès materyèl ak ekipman lou Leta, Jovenel Moïse lanse karavàn li nan Latibonit, premye me 2017. Mwen menm, m ap kanpe dèyè nou, m ap pot dlo pou nou, m ap pot wout pou nou, m ap pot izin pou nou nan vale a pou seche diri nou. Karavàn chanjman, espòt piblisitè, emisyon radyo, gwo repòtaj. Se pa de bri ki fèt pou vann pwojè sa a prezidan te prezante kòm chwal batay li a. Toutfwa, kesyon pa t janm sispann poze sou veritab objektif pwojè prezidan an. Gen opinyon ki te fè kwè se travay yon seri ministè prezidan li menm te chwazi fè an pèsonn. Konbyen lajan l te koute tout bon vre? Piske se lajan Leta, kòman depans yo te fèt? Ki kontwòl ki te fèt sou depans yo? Malgre kanpay pwopagann yo, moun yo sanble te wè tout koulè sof klè. Pandan tan sa, Jovenel Moïse ap pase sou cha li. Kon di blan franse yo, les chiens aboient, la caravane passe. Soti nan Latibonit, pase nan Sid, tonbe nan Grandans, karavàn lan fè chimen l jis pèsonn pa konn si l monte, si l desann. Nan entèval la, chèf Leta a kontinye ap pwomèt. Ap di li, nan 24 mwa, ap gen kouran 24 sou 24 epi pwen ba. Jou ap pase, se tankou w santi prezidan toujou nan kanpay. Li poko twò pran fòm kò li kòm òm deta. Pawòl la kounya, se yon kesyon kouran 24 sou 24. Depi lò lokatè Palè Nasyonal la fin fè anons lan, nan menm mwa me 2017 sa a, l ap dòmi, l ap manje, l ap mache, l ap pale ak madanm li, se kouran 24 sou 24 la nan 24 mwa ki sou bouch li. Selon Jovenel Moïse, tout peyi a te dwe ap pyafe nan kouran depi jiyè 2019 pou pi ta. Mwen te di l Miami, m ap di l la aswè a, mwen pèsiste e m siyen dèyè l. Apre 24 mwa, Ayiti ap gen kouran 24 sou 24. Se sa m di, e se mwen k prezidan peyi a. Gen moun apre anons sa a ki pa kache kontantman yo. Pou yo, prezidan Jovenel Moïse t ap tou rantre nan listwa a lè yo konsidere zafè kouran se malerezman yonn nan pi gwo liks yon ti Ayisyen nan plen venteyinyèm syèk sa a. Pou sèten lòt moun menm ki eksprime dout yo, pawòl sa a sanble tèt koupe ak yon pawòl tafya. Jovenel Moïse di dezyèm kategori sa a, atansyon, nou wè moun, nou pa konn moun. Depi nou tande m di nou yon bagay, m gentan fin fè l deja, m vle di nou sa klè. Sa vle di m pa gen anyen m ap di nan bouch mwen ke mwen menm m pa metrize l ak ekip mwen. Depi nou wè m kominike sou li, gen anpil pwoblèm li bay, men gentan konnen l rezoud. Yon lane pase, Jovenel Moïse pèsiste kwè kesyon kouran 24 sou 24 sa a se ap yon senp fòmalite. Nan plizyè gwo vil li pase anndan peyi a, kouplè yo chanje, men refren an rete menm. Vil Okap, ki te sou wout pou fete 350 lane fondasyon li, pa t epanye. 350 an, mwen menm kòm prezidan, m pwomèt nou Okap p ap pase l nan fènwa. 350 an, m pwomèt nou boulva sa a ki pou soti ayewopò pou rive nan ri 5 lan, l ap fèt. 350 an, m pwomèt nou ke meri Okap ap yonn nan meri ki mye ekipe nan peyi a. Wi, les pauvres Capois, jouska jounen jodi a, moun nan Nò ap veye, y ap priye. Fòk gon teleferik ki enstale Sitadèl pou lè yon moun bezwen al Sitadèl, ou k ap monte nan yon kabin teleferik pou monte Sitadèl. An 2020, l ap fèt, l ap gentan pare. Nan yon entèvansyon nan lakou Palè Nasyonal nan lane 2019, prezidan soulinye li di l ap bay kouran 24 sou 24, moun ap pale anpil nan radyo, ri tout lasent jounen tankou se blag l ap bay. Chèf leta a ki te sanble an kòlè jou sa a, renouvle detèminasyon l pou l batay kont blakawout la. Batay Leta kont Sogener, rekiperasyon santral Varreux yo, revokasyon direktè EDH la, blakawout pi rèd. Fòk prezidan te tann jouska premye janvye 2020 pou l te finalman rann li kont li bay pèp la manti, li woule l nan farin nan dosye kouran. Mwen te pwomèt nou pou m te ban nou kouran 24 è sou 24. Mwen pa rive fè sa nan delè mwen te swete a. Mwen pwofite de gwo jou sa a pou m eskize m devan nou. Mwen te mal evalye fòs ki anfas mwen yo. Fòs sa yo pwisan anpil. Yo pran fòm ak koulè yo vle, lè yo vle, kote yo vle pou kenbe sistèm peze souse a an plas. E yo kaptire Leta a depi ti kòkonm t ap goumen ak berejèn. Akote pwomès Rezo Elektrik Nasyonal la nan dosye kouran sa a ki pa sispann pichkannen lespri popilasyon an nan kat kwen peyi a, prezidan an ta ka gen ti kesyon pou l reponn tou sou sèten lòt gwo manman pwomès, tankou 8 ayewoga yo, 3 gwo ayewopò entènasyonal yo, 130 sant sante nan 130 seksyon kominal yo, yon anbilans nan chak komin yo, 1000 kilomèt wout chak ane yo, san konte kanmpous inivèsitè ak drenaj rivyè yo. Jovenel Moïse pran tan pou l finalman konprann mennen koulèv la lekòl la se yonn, men fè l chita se yon lòt deba. Kon ou pale kouran, prezidan ap bay manti. Ou pale wout, prezidan ap bay manti. Bon, mezanmi, bon, èske peyi ka viv san wout? Peyi ka viv san kouran? Ou pale de dlo, paske nan kanpay mwen m te di m konn kòman pou m met tè, solèy, rivyè ak moun ansanm. Woy, prezidan ap bay manti. Men pou met dlo, solèy, rivyè ak moun ansanm. Se pa yon jou maten pou leve pou gon mirak ki fèt non. Enfrastrikti, agrikilti, lasante, edikasyon, espò, lakilti, pou n site sa yo sèlman, angajman prezidan te pran yo pa t piti. Gen moun ki ale pi lwen pou di prezidan pa t pridan. Nou sonje ti medam U20 yo, aprè mondyal nan peyi Lafrans lan. Nou sonje tou mesye seleksyon senyò yo, aprè Gold Cup la, nou pa ka bliye choubou yo te resevwa nan Palè Nasyonal. Brèf. M ap di premye minis lan, m te di l sa tou piti, jodi a m ap di l piblikman. Mwen vle paran tout jwè sa yo, foutbolè sa yo ki sot fè onè Dayiti a, se pa lè paran yo mouri, lè sa nou pral ba yo bèl antèman. Mwen vle pou lavi yo chanje kounya, paran yo. Sa k pa gen kay pou EPPLS, konstwi kay pou yo. Sa k pa gen travay pou premye minis lan, minis afè sosyal la k la, degaje nou, ba yo yon travay toutswit. Sa k konn fè biznis, m konnen gen fon ki la pou sa nan nivo gouvènman, chèche pou prete yo kòb yo pou yo fè biznis toutswit. 12 000 sal klas, se te yon rèv osinon yon pwomès? Sèl prezidan ak minis edikasyon l ki ka reponn kesyon sa a. Antretan, n ap senpman raple n te gen yon zafè konstriksyon 10 lise ki te dan lè. Pou pewòl depite avèk senatè sa yo, m vle pale de 19 senatè ale yo avèk depite yo, genyen 1 milya 160 milyon 773 mil 176 goud ki rete sou bidjè a. E pou nou konprann ni byen poukisa kòb sa a rete, se paske se bidjè 2017, 2018 ki te rekondwi an 2018, 2019, se li menm ki la. E m pran desizyon, lè m wè montan sa a maten an, mwen pran desizyon pou ke minis edikasyon nasyonal la, rapidman, M ba l enstriksyon deja, atravè premye minis lan, pou genyen 10 lise ki konstwi nan peyi a avèk kòb sa. 7 fevriye k ap pwente la a ap make fen manda konstitisyonèl prezidan Jovenel Moïse, daprè opozisyon politik la ak divès sektè òganize nan peyi a. Nan dènye entèvansyon l lan sou entènèt la, chèf leta ki t ap tante reponn yon kesyon, soulinye gen 2 gwo reyalizasyon k ap make manda l la. Se dabò kouran 24 sou 24 la, answit se chanjman konstitisyon an. Antouka, prezidan ak Bondye l ki konnen. Sof, n ap note, daprè chif ki disponib yo, gen anviwon 6 milyon kretyen vivan nan peyi Dayiti ki sou wout pou manje yon fwa pa fwa. Ki manje ankò? Gen yon kantite lòt menm ki deja ap kwoupi nan grangou a menm. San n pa bliye, enflasyon plis pase 20 pousan, to kwasans mwens 0,5 pousan pou 2021 an, si n fè previzyon yo konfyans, enstabilite to chanj elatriye. Lavi a vin pi chè. Kidonk, prezidan sou wout pou ranmase batanklan l, pou l kite pèp la ak asyèt la nan men yo vid, pòch yo tounen lanvè. Alòske, ni tè yo, ni dlo a, ni solèy la, ni moun yo, tout te toujou la.